TikTok gen 4 fason ke ou kapab monetize l. Aprè ou fin gad videyo sa, w ap ka itilize omwen yonn nan yo pou w kapab mete kòb nan pòch ou. Premye monetizasyon an li rele TikTok Creator Fund. Nan monetizasyon sa li pèmèt w ap fè kòb alèd de views w ap fè sou videyo. Plis w ap fè views, se plis w ap fè kòb. Kounya, ann nou wè kiyès ki elijib pou pati sa. Ok, la sa se tout kondisyon yo nèt pou premye monetizasyon an. Premyeman, fòk ou gen pou pi piti 18 an. Sa se premye bagay la. Dezyèmman, fòk ou baze w nan yonn nan peyi sa yo, m pral moutre w tout peyi yo pi ba, ou pral wè. Twazyèmman, fòk ou gen pi piti 10 000 followers. Sa se twazyèm kondisyon. E katriyèm kondisyon an, fòk ou ka fè 100 000 views nan 30 jou. E dènye kondisyon, fòk ou ka pibliye videyo ki orijinal, ki pa gen copyright. Sa se lis peyi ki elijib pou TikTok Fon Kreyatè. Sa se tout peyi yo. E talè, talè, talè. Jis avan m pati pou dezyèm monetizasyon an, m konnen blokis ke ou ka genyen pou premye monetizasyon an, se lokalize ou nan yon peyi kote TikTok mande pou monetizasyon sa. Ebyen tout solisyon yo la. M gen yon sipè VPN pou ou k ap ede w alèz. E si VPN w ap itilize an li pa otomatik, li pa chanje IP address telefòn ou an, konnen VPN sa a li pa bon, li pa pou TikTok. M gen yon VPN ki ap ede w alèz e plan sa a li la pou 2 zan oubyen 5 an. Sa depan de ou. Si sa enterese w, ekri m kounya la a menm. Di w bezwen yon VPN ki pou ede w monetize TikTok account ou. Dezyèm monetizasyon an li rele Kado Live. Nan monetizasyon sa li pèmèt ke pandan w live lòt moun ki anba live lan gen dwa achte ti kado pou ou sou fòm coins. E coins sa yo ou gen dwa chanje yo an dola. Ann nou wè kiyès ki elijib pou monetizasyon sa. Ok, ann wè kondisyon pou kado live. Sa se kondisyon yo. Premyeman, fòk ou gen pi piti 1000 followers. Sa se kach premye kondisyon an. Dezyèm kondisyon an, pou kapab ale live sou TikTok, fòk ou gen omwen 16 an. Men, pou kapab resevwa kado, fòk ou gen pi piti 18 an. Sa se de kondisyon sèlman pou kapab kòmanse monetize alèd de live. So, make sure ke tou lè de kondisyon sa yo, yo reyini. Twazyèm monetizasyon an, li rele kado kòmantè. Menm jan yon moun ka achte kado anba live ou, konsa tou moun ka achte kado nan kòmantè videyo w yo. E kado sa yo toujou sou fòm coins. Coins sa yo ou pral chanje yo an fòm dola. Ann nou wè kiyès ki elijib pou kado kòmantè. Ok, sa se kondisyon yo pou kapab resevwa kado nan videyo. Premyeman, fòk ou gen 18 an. Pi piti 18 an. Sa se premye kondisyon. Dezyèmman, fòk ou gen pi piti 100 000 abòne. Sa se dezyèm kondisyon an. 100 000 abòne pou pi piti. Twazyèm kondisyon an ki se pibliye yon videyo piblik nan 30 dènye jou w ap itilize akawont lan. Sa se twazyèm kondisyon an, paske fòk li aktif. E katriyèm kondisyon an, fòk ou respekte règ e kondisyon TikTok Partner Program nan. Senkyèm kondisyon an, ou pa dwe gen akawont antrepriz. Katriyèm monetizasyon an se monetizasyon prefere m nan. Paske monetizasyon sa a ou kapab itilize l tout kote, toupatou. Se pa sèlman sou TikTok. Ou itilize l sou tout platfòm yo nèt, ki se affiliate marketing. Affiliate marketing nan, si ou ta renmen konnen ki sa l ye e ki sit k ap ba ou pwomote de pwodui gratis, link yo nan deskripsyon an. Se 4 fason ke ou kapab monetize TikTok account ou. Ou gen dwa pa elijib pou yonn, men ou elijib pou lòt. Omwen, bat pou w monetize nan yonn.